Salut, salut, bonsoir, bonjour, bon après-midi à tout moun. Mwen swete tout moun byenveni nan videyo sa. Jodi a li menm mwen pral montre nou yon tip de veyikil elektrik. Ka mwen kòm Ayiti pa gen veyikil sa, m ap bay li yon non. Non sa li menm m ap di yon machin elektrik pou non an li menm pou l kapab familye ansanm avèk nou, pou nou kapab plis konnen, ok. Bon, jodi a li menm nou pral teste yon tip de machin elektrik kòm nou kapab wè nan videyo an. E mwen menm menm kote m ye la, se anndan yon simityè mwen ye. Simityè sa li menm yo, ou gen pèmisyon kapab rantre ladan l, ok. Se sa fè mwen menm m ap teste l nan simityè a pou nou kapab wè. E veyikil sa li menm se yon veyikil elektrik li ye, kòm mwen di nou sa deja. Se yon veyikil ki trè bèl, kòm nou kapab wè nan imaj yo. Veyikil sa li menm li fonksyone ansanm avèk batri. Bon, kòm m t ap di nou, bon, veyikil sa li menm li fonksyone ansanm avèk batri. Se konn se yon telefòn. Ou pou chaje l nan, chaje l sou konn son telefòn. Epi tou, li menm li gen yon kontwòl sou konn son kontwòl televizyon. Kontwòl la, se li menm mwen kenbe l nan men dwat mwen. Apre sa, depi ou kanpe sou li, aswa peze ti bouton ki nan kontwòl lan. Ou, depi ou fin limen yo, ou fin bagay yo. Kounye a ou peze ti bouton ki nan kontwòl lan, veyikil la li menm li otomatikman li kòmanse kondi ansanm avèk ou, li kòmanse mache ansanm avèk ou. Toutan ou menm ou peze ti bouton an pi fò, veyikil la li menm y ap kouri plis. Si w lè w bezwen frennen, ou fè ti bouton an okontrè. Ou fè ti bouton an li menm okontrèman, li menm li frennen ansanm avèk ou, ok. Epi mesye, kòm nou kapab wè fi jan mwen m ap fè videyo an, li menm se ansanm avèk yon lòt tip de kamera mwen menm m ap anrejistre videyo an. Kamera sa li menm m ap anrejistre videyo an se yon, m kapab di se yon ekipman yo fè espesyal pou sa. Li menm se konn son ti avyon li ye, li menm li gen kèk zèl ladan l, li son bagay ki vole. Kounye a la gen yon kamera, li menm ou kontwole l ansanm avèk yon kontwòl remòt tou. Bagay sa li menm yo nan Brezil lan, li menm li rele drone. Ayiti la menm kwè non an, se menm non an pap, non an li menm li pap chanje. Se drone li rele. Men mwen menm yon lòt jou m ap fè yon videyo espesyal, espesifman, pou m kapab montre nou, pou m kapab montre nou e pou m kapab pale nou de drone an, ok? Men objektif videyo jodi an li menm se pou nou kapab pale de tip de veyikil sa m ap montre nou an, ki li menm nan Brezil la, kòm m di nou sa deja, li rele skate elektrik. Se yon skate elektrik li ye, li gen 4 wou. E se yon veyikil 4 wou li ye. Li se kanpe ou kanpe sou li, li menm li gon motè. Yon motè, m kapab di motè sa se pa yon motè a gazolin, se yon motè elektrik. Si w konn se yon gwo dinamo motè a li menm li ye. Kòm nou kapab wè nan imaj lan, se yon gwo dinamo. Kounye a dinamo sa li menm li fè yon koneksyon ansanm avèk yon plak ki anndan, se konn se yon plak radyo, yon plak. Kounye a plak sa li menm ki kapab fè yon koneksyon ansanm ak kontwòl skate la, ki se yon kontwòl san fil, se konn se yon kontwòl televizyon. Kounye a ou menm depi w peze yon ti bouton ki gen bouk nan kontwòl la, li menm li gen plizyè bouton. Depi w peze yon bouton, bouton ou dwe peze an, ou peze l pou devan, skate la li menm li kondi devan avè w. Li menm li moute mòn, li desann mòn, li fè tout nan platon san pwoblèm. Kounye a la, lè ou menm ou peze ti bouton an dèyè tou, okontrèman, skate a li menm, veyikil la, wi, li menm li frennen ansanm avèk ou, ok. E kòm m di nou sa deja, mwen menm kote m ye la, se nan yon simityè, anndan yon simityè nou ye la. Men simityè la li menm kòm nou wè l gen gran espas anndan l, kounye a la n ap teste l anndan l. Ekipman sa li menm se yon ekipman ki ou kapab distrè w sou li nan finisman semèn, ou kapab relaks ou, ou kapab ale travay ansanm avèk li tou, ou ka kondi l nan lari, eksetera. Yon veyikil ki trè bèl li ye, ki trè enteresan. Si nou menm nou ta vle tou pou m kapab fè yon videyo, swa pou m kondi l nan lari, yon lòt kote, pli, yon lòt kote pi nan lari, yon pi adekwa pou sa. Kounye a la li menm, fitirman m kapab fè yon videyo pou m kondi l yon lòt kote nan lari, eksetera pou nou, ok. Bon mesye, m ap mande nou pou nou kapab. abòne nan chanèl lan pou nou kapab resevwa lòt videyo fiti yo. Nou kapab kite yon like pou nou tou, silvouplè. Like a li menm li, lè ou menm ou ba videyo a yon like, YouTube li ap konnen ou renmen videyo a, ou renmen sa n ap fè a. Lè nou fè lòt videyo, YouTube ap pote yo pou ou. Lè fini tou depi ou menm ou bay yon like nan videyo an, YouTube li, y ap pataje videyo a ansanm ak lòt moun paske y ap gentan wè se yon bagay ki bon m ap fè. Se yon bagay ki bon, se sa fè gen plizyè moun ki renmen, plizyè moun ki bay like. YouTube ap pataje ansanm avèk lòt moun, se sa fè nou menm nou dwe bay yon like. Pataje, si nou gen kèk kòmantè tou, kèk bagay nou ta renmen m anrejistre pou nou, kèk lòt bagay. Kounye a la nou menm nou kapab kite nan kòmantè yo, ok? Bon mesye, kòm nou kapab wè veyikil sa li menm li fèt pou l kondwi nan kenpòt tip de teren. Li ou ka kondwi l nan wout swa, wout asfalte. E ou kapab kondwi l tou nan wout tè, wout wòch, li menm ou kapab kondwi l san okenn pwoblèm, ok. Bon mesye, m di yon gran mèsi a tout moun ki rete atè nan final videyo an. Kòm nou kapab wè la, sa se frè m nan li menm ki k ap pilote drone an. Sa li se lòt timoun ki kirye ki vin kanpe pou kapab gade. Fitirman li menm pral montre nou kèk lòt bèl kote ansanm avèk drone an. Paske drone sa li menm, ekipaman sa li menm se yon ekipaman mwen menm mwen fenk achte l. E fè poko fè, sa pa fè lontan depi ke m achte l. M pral filme anpil lòt bagay. Sa k nan men m nan la se kontwòl lan, kòm nou kapab wè, sa se kontwòl la k nan men m nan, kontwòl skate a. Nan la li menm m ap fè yon videyo pi pre pou nou kapab wè skate an, ok. Kòm nou kapab wè se yon veyikil ki trè bèl, anba l la se batri yo, dèyè a la se motè yo. 4 wou, eksetera, mesye. E m di yon gran mèsi a tout moun, nou kapab pataje videyo a tou, pou nou kapab montre lòt moun li. Paske bagay sa yo nou dwe pataje yo. E yon gran mèsi a tout moun. Fè nèg la pase pou fanmi w. E poutan se te mennaj ou. Ou trete m tankou vye rejè. Poutan se ou k te pye lejè. Mache a pantè tout berejèn. Tout sa w fè m yo la w ap peye chè. Ou tèlman ban m bil melo bilolo. Toujou sou batay sou met kimono. Sou pawòl anpil sou meli melo. Aprè 2 zan m.